kote m ap viv la, ki se Etazini, ke nou te ka itilize an Ayiti, ke, hey, li te ka pote fwi. Il suffit ke nou fè yon bon kontra avèk moun yo, epi tout moun dakò avèk kontra yo. An nou di ke lè w rantre nan Walmart, si w t ap chèche kiyès ki mèt Walmart la, ou panse w t ap jwenn li? Walmart gon pakèt moun k ap vann ladan l, gon pakèt moun k ap travay ladan l, gon pakèt moun ki mete pwodui yo ladan l. Pandan plizyè fwa m rantre nan Walmart, m bezwen yon bagay, m pa ka konn kote l ye. Lè m mande yon moun k ap ranje pwodui, li di m non, li p ap travay pou Walmart non, l ap travay pou konpayi sa a ki voye l vin mete pwodui sa a anndan Walmart. Sa montre ke kòman moun yo mete tèt ansanm pou yo fè kòb, pou yo kreye aktivite, pou yo kreye anplwa. Men nou menm Ayisyen, nou gon pwoblèm tèt ansanm. Nou vle tout sa n ap fè se nou menm ki pou fè l. Mwen menm mwen vle fè zafè pa m, ou menm ou vle fè zafè pa w, li menm li vle fè zafè pa l. Kounye a la, lefèt ke nou tout pa ka mete tèt ansanm pou nou fè sa nou dwe fè yo, afè pa m nan echwe, afè pa w la echwe, afè pa l la echwe. Ou di mwens, afè pa l la ka pote yon ti fwi, paske gen plis moun ki konnen l, afè pa m nan pa ka mache, paske m pa gen moun ki konnen m, ou di mwens paske pa gen yon lòt bagay ki ka fèt. Men nou, si nou tou lè twa mete tèt ansanm, ide nou tou lè twa a bon, nou tou lè twa ka fè l mache. Ni li menm, ni mwen menm, ni ou menm. An nou pran egzanp de Junior Rigolo jounen jodi a la ki fè baw. Mwen menm si m pa t gentan achte kas sa, m t ap achte yon baw. Pou ki rezon? Paske lè m fè Junior Rigolo fè kòb, m fè yon Ayisyen parèy mwen fè kòb. Junior Rigolo pral pran kòb sa ke li genyen an, li pral itil madanm li, ki se yon Ayisyèn, li pral itil manman l ki se Ayisyèn. L ap itil yon pakèt zanmi l ke li kapab bay èd, l ap itil yon pakèt lòt moun ke li kapab fè don avè yo, ke l gen dwa pa menm konnen menm. Gen de bagay ki gen dwa ka ap fèt, misye patisipe avèk moun. Sa se premye aspè ki genyen nan bagay la. So, lòt aspè ki genyen ankò, ann di ke Junior Rigolo fè baw, ok? Gon pakèt komèsan, yon pakèt moun ki gen gwo biznis k ap viv an Ayiti, k ap vann kas nan tout depatman nan peyi a. Tout moun ap vann kas. E si nou tout ta mete tèt ansanm, chak depatman sa yo, moun ki gen biznis yo, nou di bon Junior Rigolo, m ap order yon 100 kas nan men w pou m vann. Men fò w ta ban mwen l yon pri pou m ta fè yon ti kòb sou li. Of course! Junior Rigolo ap fè sa. Junior Rigolo se nèg ki trè pozitif li ye. Misye ap fè sa. An nou di ke kounye a la, lè misye fin vann ba 10 moun sa yo, oubyen 10 biznis, oubyen 15 oubyen 20 biznis nan chak depatman, misye kounye a la pral fè pwomosyon gratis pou biznis sa, paske pwodui l ap vann nan biznis lan. Biznis la fèk fè kòb. Kounye a la, biznis pa w la pral benefisye de yon pwomosyon ke l pa t genyen. Li pral benefisye de yon odyans, yon kantite kliyantèl ke l pa t genyen. Tout moun pral konnen ke biznis pa w la, l ap vann pwodui Rigolo. Premyèman, ou ankouraje Rigolo pou l travay plis. Dezyèmman, ou ankouraje tèt ou. E pou patisipe nan aktivite Ayisyen ap fè. Yon lòt aspè ki genyen ankò. Ann di ke gon ekip dyaspora kounye a la, pafwa lè y ap antre Ayiti, ou di mwens pandan yo isi, moun Ayiti gen dwa ap rele yo pou di yo ke, monchè, mwen bezwen yon kas telefòn wi. Olye w al achte l nan men yon blan pou fè blan an fè kòb la, Kounye a la ou pral achte l nan, ou pral di, a, ban m voye kòb la pou ou, w a achte yon baw. Yon bagay ki senp. Moun ki an Ayiti a kounye a la, li pral vann, pwodui l la pral mache. Kòb ke dyaspora a voye pou achte kas la, gon 1 dola 50 ki pral soti ladan l ke nou pa konn kijan, nou pa janm konn kijan e kòb sa a pase. Y ap pale de kòb Petro Caribe a, men yo pa janm pale kòm kisa dola 50 la fè. Ki, bon, brèf, m fèmen bagay dola 50 sa a, paske m pa panse m ap konn kote l ye. Men lesansyèl, sa m vle fè nou konnen ke kòb sa dyaspora a voye a pou w achte kas la, li pral itil yon pakèt moun. Paske biznis ki an Ayiti a, ki ap vann kas Junior Rigolo an, ki se bar la, kòb sa l jwenn nan, l ap itilize benefis lan pou l achte plis bagay, pou l ede nenpòt 50 moun avèk ti biznis li an, pou li fè yon pakèt lòt bagay ankò. So, si nou mete tèt ansanm, anpil bagay ka fèt, anpil bagay ka fèt. Se pa yon bagay ki bezwen yon ekspè. Nou pa bezwen yon ekspè pou nou fè sa. Nou just bezwen rele Junior Rigolo, di Junior Rigolo, m ap pran 100. Di Junior Rigolo, m ap pran 200. Epi, n ap gade, n ap wè, kòb la ap travay, kòb la ap mache, kòb la ap vire. L ap vire, l ap ede anpil moun. Yon lòt bagay ankò. Olye yon dyaspora ap desann Ayiti avèk yon kas pou yon moun, li deja gen kas pa l l ap pote, kounye a gon afè dwàn e Ayiti la, lè w ap pase a yon kantite bagay nan malèt ou, y ap fouye w, mande w de ki preve, de ki mannigans, si se pou peye dwàn, pou peye dwàn. Alò, si yon moun ap rantre sot isi, 3 moun ta mande l yon kas pou l pral peye dwàn pou l pote kas pou chak moun. Ki pa fè sans. Li deja kòmsi peye blan yon kòb pou l achte kas la, kòb la al nan men blan. Epi lè l rive Ayiti, li pral peye yon dwàn ankò paske l gen twòp pwodui nan valiz li. Enben, li save moun sa a yon kantite tan, li save li yon lòt bagay, ke moun nan rantre, li bay kòb la, l achte kas la an Ayiti. Yon bagay ki senp li ye wi, ou pa bezwen ekspè pou fè sa non. Ou pa bezwen ekspè pou fè sa. Ou tou senpleman ou achte bagay lan, ou vann li, epi moun fè l mache, moun fè l mache. Paske se menm pèfòmans lan, menm pèfòmans lan. Tout sa ou wè w ap fè avèk kas isi yo, kas Junior Rigolo a ka fè l. M pran egzanp kas Junior Rigolo a, paske ide a bèl. 1, dezyèmman, se li menm ki tonbe nan bouch mwen maten an la. Men gen anpil lòt bagay toujou. Gen anpil lòt bagay toujou. So, m p ap kenbe nou twòp. Si nou renmen lide ke m bay lan, pataje videyo an. Si nou pa renmen ide an, kòmante di m poukisa nou pa renmen l, kisa nou pa renmen ladan l, kisa m te sipoze di ke m pa t di. Epi, klike sou bouton abòne a sou YouTube. Ok? M ap vini toujou ak kèk lòt videyo paske gen anpil lòt bagay k ap pase nan lide m chak jou. M panse ke si m pa di nou yo, m manke yon bagay. M konnen gen anpil lòt moun ki gen videyo y ap fè tou. Anpil ladan yo, y ap di bagay ki vrèman bon. Tankou yon nèg kou Johnson Napoléon ki gen yon pakèt, pakèt bon bagay l ap di. Hey! Peyi a bezwen avanse. E pa sèlman gouvènman pou ede peyi a avanse. Ok, nou ka ede peyi a avanse tou, si nou konn kijan pou nou fè lajan sikile. Mwen m poko gen lajan, kou m gen lajan m ap fè lajan sikile. Ok, m pwomèt nou sa, m poko gen lajan. Dayè, m gon pakèt lajan m dwe la. Lè m fin peye yo, m ap fè lajan sikile. M garanti nou sa.